Kèt. Yo, men, sa w di w ap panse konsa, e? Lavi a di konsa wi, men. M pa wè sa m ta fè la, men. Ou konnen, nou pa gen anyen pou nou manje, nèg. Kisa n ap fè? Ou konnen wouk jan sòt. Mwen jan lespri m ye, m ap kreye yon mwayen pou nou manje. N ap mache nan lari a, men. Ou pa pral foure mwen? Non, monchè. Ou ka yon moun lè w mande wi, nèg. Sa w di m ap fè? Enben, ann ale, ann demare, nèg. Bon, ale non. Nou p ap bare. Ah, bon kote pa gen anyen nan men nou. Ah, gade yon nèg lòt bò a la menm. Bon, ti kòb la. Si ti kòb la pa anpil, bagay sa yo. N ap bay bon sou misye la. Si misye ap ban nou bagay la menm. Ah, n ap bay mande nèg la. Si li pa ban nou, li pa ban nou. Kan li fin ban nou, n ap fout joure. Epi nou fini. Mwen p ap joure misye. Nou pase la. Pou jodi dimanch bagay sa yo, m pa ka mare ti bagay sa yo nan pòch mwen. Shit. Sa m al bwè la. Mwen si m pa gen lòt bagay toujou la. Oh, m pa menm gen ti goud sa. Yo! Nou rive sou ou la kòm pou nou rive, men nou pè rive sou ou menm. Ban m di w yon bagay. Jan m wè w la, m wè w sanble w san pa konnen ki anpil kòb. Ah, m gen ti mwayen. Se byen kanpe wi men. Ah, ou konnen jan bagay yo ye. Silvouplè bòs la, ou ka fè nou kado 25 goud silvouplè pou n al manje? 25 goud menn, sa pou n fè ak tout 25 goud menn? Ou li ou pa menm gen lespri menm, kite m pale monchè w pi sòt. Li kale vre, m wè sa. Misye ap 25 goud wi nèg, e pa anpil kòb non nèg. 25 epi nèg. Ou pi gen lespri ke misye wi frè. 25 wi men. Jan m wè la ou pap bay misye non paske ou gen plis lespri pase misye. M ap bay monchè, bon ou konnen e frè nou ye. Li rele Jan sòt, mwen m rele Jan lespri. Misye. Mèt se pa bay nou de a oubyen mèt bay misye? Ou mèt bay. Mèt ba ou? Monchè, ou konnen e frè nou ye, èske nou ka gen pwoblèm freo? Jamè. Frè nou ye. Jan sòt, jan lespri, wè jan yo kòmanse. Jan lespri, jan sòt. Non an fòkè mesye. Jan lespri, jan sòt. Poukisa ou pa chwazi jan sòt? Non. Ou wè, tanzantan nou boukante non yo wi nèg. M konn bay jan lespri m pran jan sòt wi. Enben, pa gen pwoblèm. Sa fè nou bèl la. Ou kwè misye ap ba ou? L ap ban m, l ap ban m. Li mèt 110 goud. 25 goud monchè. M ap ba w yon goud epi mwen m ap pran 5 lan. M ap ba w goud, m ap pran 5. Non. Konbyen li ban m? Hein? Konbyen li ban m? Pi piti, bon, se jan, e, misye e jan lespri l, li ta sipoze pran 10 goud, li ba w 15 goud. Enben, ok, m ap bay li. Men li, 25 goud, ou wè l? 25 ki. Men 25 goud m bay, tande. Pou nou de a. 4 goud sa ye. 25 goud li ye, sa son 10 goud, sa son. Freo, mèsi, ann ale, ann ale freo. Tèt pwa. Tèt pwa, pye mal. Ameriken. Frè manman. Anben, ok, n a jwenn ankò. Gad manman. Shit! Bon pa ti piti m te bay yon kòb la. Pa janm ka kwaze a piti yo. M bezwen demare piti yo. Piti yo sou moun anpil. Shit! Depi m kwaze a nèg yo, bout baton sa yo t ap met la, m ap demare nèg sa yo. Paske nèg sa yo sou moun anpil wi. An, men nèg yo ap vini. Al moutre yo kiyès ki mwen menm. Yo, e pa depi maten nèg. Depi maten nou gen kòb nan men nèg, nou pa janm manje. Sa w fè? Nou, ann kite. Ou konnen, ann kite monchè. Yo vin la, m pral demare yo. Konnen yo pa konnen. Yo bliye m. Sa pa fè anyen monchè, ann kite ti kòb la monchè, sa pa fè anyen monchè. Vin pale m. A gen menm. Vin pale m. Misye rele nou l ap di nou sa k genyen. E, e pa ou menm ki Jan Sòt la? E mwen menm, men misye ki Jan Lespri a. Mwen menm se Jan Sòt. Avan yo di ou Jan Sòt. E mesye. Mwen Jan Sòt pa dan Mwen ki Jan Sòt wi frè, ou ki Jan Lespri pase ou gen plis lespri e ou gentan di sa. Ou ki Jan Lespri la. Bon chak ane nou. Mesye, m pral demare nou la, e pa ou.